gouvènman Sendomeng lan, i mande Mexico pou se apre 7 è di swa, nenpòt moun l ap depòte la, depi nan kòmansman mwa oktòb la la, pou se apre 7 è di swa pou avyon sa ateri. Avyon ka ateri a minwi, li ka ateri a 10 è di swa, a 11 è di swa, men a pandan apre fè nwa. Epi se nan yon airport prive yo resevwa, gon komite ki resevwa depòte sa yo, moun ke Dominiken ki te nan fwontyè Sendomeng, ki te nan fwontyè Meksik, ke Meksik ap pimpe lakay yo. Paske yo kòmanse wè yo angaje nan aktivite ilegal avè moun sa nou rele drug trafikan, epi men kòman Meksiken kòmanse depòte vakabon sa yo. Jodi an la, bò anviwon 5 è, gen yon delegasyon de 6 manm nan gouvènman Abinader a, sekrètman ki ale nan ki ale Meksik, ke l chita avè prezidan e gouvènman Meksik la pou wè kòman yo ka jwenn yon antann pou yo pa fè sa devni yon gwodyoz, pou yo wè kòman yo ka jere sa antre yo. E m apral ba w garanti, m pa konnen sa k ap di la kounye a paske yo nan rankont. Sendomeng apral ofri avyon. I p ap devni yon depòtasyon ankò paske i p ap yon imilyasyon. Lè w wè yo pran w, y ap imilye Ayisyen, yo lage yo nan fwontyè a. Se yon efè sikolojik. Yo konn kisa efè sa vle di. Panik, laterè, lakrent. Kounye a Sendomeng, m ba w garanti, Sendomeng, youn nan kritè Sendomeng pral pale la, se sa nou manke nan diplomasi ayisyèn nan wi.